Se jodi a la pou m ta rankontre w, pou m ta esplike w kèk koze. Kisa m ap pase nan lavi m? Ou sonje ti poul yo m te pran kay manman m nan? Sè m Loulou pa kite kras poul pou mwen. Sa k fè sa? Sa k pase? Loulou pase nan lakou a, Loulou vòlè tout poul yo sè m. Mezanmi. Bon m pa kache di w depi lè manman m fin mouri a, se mizè m ap pase. Ou pa ka lage m konsa sè m. Menm mwen m chèche w, m mande pou ou men kontak ou m pa ka jwenn. Men e konpè Santivan, ou pa janm kwaze Santivan menm? Non, m pa. Si w te wè Santivan ou te ka jwenn nimewo m sè m. M pa kwaze l menm. Bèl kay konsa m fin redi fè. Fò m pran moun travay avè m. Kèt. E vi aletranje a menm se yon lòt bagay wi. M ta tcheke dan zozo men misye se bay moun n ap mache vòlè menm. Oh shit! Moun travay avè m. Oh! Kòman? Nou pa la menm, sa k ap fèt menm? Ah monchè men, nou pa janm wè depi avan ya Ah monchè, bon ou konnen menn, nou pa ka pran lari konsa menn, paske tout jounen chak fwa m panse avèk sa yo menn, se si mwen nan tèt mwen. Vi ke m pa tande w men m oblije pa manzè pa wè, paske m konnen si m soti avè l, fò w soti avèk w la tou. Se la pwoblèm nan ye. Ebyen sa w konnen w ap fè la menm? Ban m rele Lady a pou m wè sa k ap pase. N ap fè ti rele manzè a pou m pa fè ti pale pou m pa. Rele, pa rele je non. Men sa la. Ah men non, men pa rele je. Men sa w ap fè la bro? Fè l la man. Ou konprann? Men mwen, pi bèl, si m te fè l la ankò. Ou jere sa atis. Men pa rele je. Si m pa ka bay vag konsa non man. Oh, Lady a bay men. Se sonnen Lady a mwen bòs. Alo? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ya Lady, ya, m kontan ke w anfòm, mwen menm tou m anfòm, ou poze. Tande non, lòt Lady a ki te ansanm avè w la, li pa la? Ah, tèt chaje. Lady al kapital wi. Li al kapital li pa la. San li menm m pa ka mache paske fòk li la pou m mache. Vrèman vre m bezwen kòb men san li menm m pa ka mache. M ap tann lè l vini, mwen menm ansanm avè l ap pull up sou ou ok. Si w kapab kounye a la menm li t ap pi bon wi paske mwen tou wi li ye Lady. Kòm di w la pwa m gentan fin kuit la menm. Oh, non pa jwe non. Wi ya w ap pase tcheke m nan menm blòk kote w te jwenn nou an. Wi m ap pull up sou ou. Nenpòt jan sa ye m ap pull up sou ou. Ou pa konprann sa m di w la? Paske m bezwen kòb wi, jodi dimanch lan la m pa gen 5 goud nan men m la pou m fonksyone. M ap bezwen kòb wi, lòt Lady a pa la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri. Sa l di w la, lòt Lady a kapital? Lòt Lady a kapital wi. Waw man. Ay ou byen pase wi bro. Non non men m ap tann toulède Lady yo men lè lòt Lady a vini n ap lage ansanm. Epi kòman n ap fè sa menm? Kote n ap planifye sa? Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Jan m te di w la, w ap tcheke nou kote nou te rankontre lòt jou a, nan menm blòk la. Ya, pa gen danje non. Se tout bagay mwen ok. Doulè bagay nèt. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Banm gade sa manzè kite pou mwen la non. Oh! Ka frekan manzè pa son louch mwen mete kite pou mwen la. Gade tenten mesye. M vin a yon poul la, m fè tchè yon lòt poul la m vin ansanm avè la menn manzè pa kwit poul la menn gade ki manje, gade ki manje manzè kite pou mwen la menn. Ah! Mwen ta banm pwoblèm nan relasyon an wi. Oh shit! Oh shit! Sèm, sa fò w resi ap pran, se pa yon jwèt tande. Ti tèt, m gon ti tèt biznis m ap fè anba a. Lòtrejou, pandan m lakay la konsa, se gade m gade m wè yon zonbi ateri sou mwen sèm. Ou pa fè anyen pou sa menm? Bon, m poko ka fè anyen non. Bon, ou konnen w pi gran pase mwen, m pa konnen kijan w ka ede m, kijan w ka mennen m kay yon bòkò sèm. Enben, se yon solisyon pou chèche, mwen m ap chèche yon bòkò ba ou. Ou ka ale. W ap ede m sèm? M ap ede w. Anben sèm, w ap rete chita la oubyen w ap mache? Anben n mache ansanm non, dat mwen pa wè w. Ah, men pa gen pwoblèm, nou gen lontan nou pa wè. Mezanmi sè, bagay yo di anpil wi. M te ka tcheke Loulou wi menn. Ah, misye pap kite kras poul moun nan lari a menn. Yo bay pou Loulou sa, vòlè fini. Kay sa fòm chèche yon nèg pou travay. Ou kwè kapital la manzè ale non men. Chak kou m vin a yon poul la, li pran poul la, li pa kwit li. Kounya li pran poul la, li pote ba yon lòt blòdè manje men. M ap fè yon fè a manzè kanmenm. Kèt, kite m. m al bwè de twa byè non, man. Apre m al rele yon lady vin pase respè mwen avè m, man.